M vin kote w. M rete kwè m pale ansanm avè w deja, m mande w eskiz pou tout sa k te pase yo. Ou pa janm vle kwè m, ou pa janm vle tande m. Mwen, m chanje vrèman. Depi lè ke nou pa ansanm nan, m pa janm kòmsi gen lòt moun. Ou menm tou kounye a m aprann ke moun ou te ansanm avè l la sa vin pa ka ale nou bay vag. Men kwè ke si nou ta retounen, ou t ap wè chanjman ki gen lakay mwen e matirite ke m pa t genyen avan tou akoz de sa k vin pase antre nou an, nou vin separe a, vin fè m gen plis matirite, m vin konprann pi byen toujou kisa k lavi. E m vrèman regrèt tout sa m te fè w yo. E m mande w padon deja e m remande w padon ankò. Bon, sa ka rive li difisil pou w padone m pou sa m te fè w la men mwen te kwè ke si ou reflechi sou sa m di w la, ou kapab konprann mwen. Paske kè m pa bat pou lòt moun ankò.